Kreyòl Magazine, atis p ap janm viktim. Ou te mèt te tou piti, an verite w ap pouse plim. A Kreyòl Magazine, atis p ap janm viktim. Ou te mèt te tou piti, an verite w ap pouse plim. Kite, kite, kite yo pale. Men Atougang nan vil pikan. Kite, kite, kite yo ranse. Men Atou plim ap pouse plim. Damn! Se Atou Gang baby! Kounye a m sou Kreyòl Magazine, sa vle di swiv mwen sou Facebook, YouTube, pandan n ap like mwen, n ap share m, epi ban m love la. Papa! Kounye a la m sou www.creolemagazine.com, m p ap ba w manti depi yon moun pa vin la, Atou Gang ap tou fè l yon fwa. Plèt nan go. Dat m ap di w achte telefòn sa, ou pa janm achte l. Se bon telefòn yo ye wi. Yo fè bèl foto cheri m nan. E vre? Yeah. E WhatsApp la m ap enstale pou ou la wi. E sa m ta pral di w la, e li menm pou ta mete mwen vre. Oh wi, WhatsApp la ou kontak bon ladan l, ou fè video call. Ou pa la moun ap gade moun nan. Ou voye voice? Oh yes, ou voye voice pou ou. Oh my God! Gade, ou anlè, ou anlè. Oh, jan m wè la m anlè. Wi pitit, wi pitit. Ey, fò m ta eseye kamera. Sèl bagay, ou pa pral nan voye foto sexy bay moun nan. Ou konnen vire tounen jèn gason toujou ap di moun oh voye foto sexy, voye foto sexy. Talè m pa konprann, ou bay m sexy? Non, se pa sexy sa m vle di w. Sa sexy an vle di, lè vagabon ap mande w foto avèk soutyen, avèk kilòt, pou ap taye banda ladan l, e pa foto sa. Non, pa enkyete w pitit, m pa fè sa. Pa fè sa non? Non, m pa fè sa. Wè la m ap mete Facebook la pou w fè w enskri sou Facebook wi, men fò w gen 2 bout foto pou w enskri sou Facebook la. Enben ki bò m pral fè 2 bout foto sa menm? Oh, wè non, yon kote ou fè foto, yo pa chè. Wè, yo fè bèl foto wi. E youn konsa m te gen avan. Enben ann eseye fè youn la. Men flè la, nou pral fè foto pitit. Pitit ann al fè foto. Ann vye machin nou pitit. Poste, poste, poste. Oh, ok, ok. Te kwè m di w m te gen yon telefòn konsa men. M fè l men li ban m tout foto a pitit. M di w sa deja. Telefòn sa ou fè bèl foto, ale. Pran foto mwen. Ale, ale. Wouch, mezanmi gade dèyè a. An kale dach la. Ou bèl, ou bèl, ou bèl. Ale, ale, ale. Ou bèl. Enben telefòn se pou m avè w li ye? Kòman? Bon, mwen k ap montre w kòman. Enben fò w fè pou mwen tou. M ap fè pou w men o. Valè pòz ki genyen. Ann ale. Ann ale, m ap gade foto, ann ale. Se pa konsa? O, ou ka poste wi. Si w vle, ou ka menm kenbe yon bouke flè nan men w menm. Se pa konsa? Gaye kò, gaye kò, pitit, gaye kò. Telefòn nou, telefòn nou ye, manman, ale, ale, manman, ale. Facebook mele. Alo, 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 Instagram. Yo bèl. Oh, kòm di w telefòn sa fè bèl foto. Ale ranje kò poste pitit. Alo Facebook, mezanmi. Moun yo mele, moun yo mele. Pa ti bèl foto non kale, ban m do, ban m do pou vire tèt ou. Ya. Ba yo, ba yo. Facebook mele. Gad foto pitit. Men yo. Bèl foto. Oh, foto manifik. Bèl bagay. Waw, yo bèl. Bèl bagay, wè. Wi, gad jan yo bèl. Gad jan New York w ap viv, wi. Wi, pitit. Hey! M pa Chili menm. Oh, gad jan yo bèl. Kèt. Gon pòz m renmen. Wouch, pòz sa, waw. Ya, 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 sa bèl anpil, li nice. An pasan, nou bay foto a nou de, non? Nou te jwenn yon moun k ap pase, nou te fè fè foto pou nou. E, ti cheri, eskize wi, ou ka fè de twa pòz foto pou nou la, silvouplè? M te ka byen ede nou vre, men m prese, m pral lekòl. Si mwen yo fenk gen telefòn. Ti al gade chanm nan. Ou te ka achte l, li pa t ap konsa. Non, li pa ka achte l. Ap jwenn yon lòt moun kanmenm. Wi, yon lòt moun. An pasan. Fò nou fè foto a nou de. Wi, fò nou fè l, wi. E, e, mesye, mesye, eskize wi. Ou ka fè de twa pòz foto pou nou ansanm la, silvouplè? On pik nou bezwen? Wi. Oh, m pral jere nou, men fò telefòn nan kòmsi l ta dekode, paske e pa tout tan. Nou fèk achte, yon telefòn tou nèf. An, nou fèk achte l? Anpil love, wi. Pa gen pwoblèm. Shit! Boss! Baby, m pa ba w manti wè la, yo kase m, e bijou ye la. M pral pran yon pi nèf. Ale non, ale non, ale. Shit! Medam, medam, m pa ba nou manti, shit! Ok. Ale, ale, tale, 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 oh. Damn, shit! Gen limyè, wi! Anpil eklè, wi. On ti zoom! M ap nèk ba l on ti zoom. Wè, wè, wè. Shit, medam yo klere, non. Damn! M pa renmen kòmsi mèt men sou tèt mwen, m twò chagren. Nou di m li dekode? Wè, wè, li pa gen kòd. Li pa gen kòd? Li tou nèf. Yeah, m renmen sa. Shit! Ey, medam, m pa ba nou manti. Pito tout fotograf te konsa, e moun sa yo te fè foto. Damn! M manke koupe ponyèt ou nan foto a. Non, fò tout kòm nou parèt. M santi sa, ey. M ap jere w. Shit, mini, mini, Osi yon pakèt moun ap mache fè foto makak y ap fè wi. Depi w pa parèt la. Oh, e pa ke nou ye. Kamera a bout wi. Medam nou fè twòp foto a valiz la bon m te repouche. Oh, e vre, e vre. Non, poko mesye ban m paw la chè, m pa krèk. Chè! Ok bebe. Yeah. Plis la konsa cheri. La. Ok bebe. Lonje valiz la mwen. Lòt valiz la. Pou l pa fatige w twòp. Non, non, non baby, poko ban m do cheri. Ok, ok. Pase ou wè la, ou pa dwe pran, yo rele sa. Ale, ale, ale. E sa k ap sou pwofil nou. Yeah. Ok bebe. Kounye a nou mèt ban m do a. Ok, ok. Do nèt plat. Nou mèt ban m do nou. Shit! Jis pou yo ka wè dèyè nou, wè sa m ap di w? Yeah! Konsa wi. Yeah, e li menm k ap sou pwofil la. Sa va bebe?